Èske se vre lè ou fin akouche lòt moun kapab manyen tete w? Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou entènot. Gen de bagay ou pa ta janm imajine ki kapab rive w aprè w fin akouche. Men menm si yo ta rive, pa eseye bay tèt ou pwoblèm, pa wont paske gen de bagay ki nòmal. Kisa l ye egzakteman? Ebyen nou konnen ke tout fi sansib pou tete yo, atèl pwen se sèl yo menm ak mari yo oubyen mennaj yo ki kapab rive manyen tete yo. Men nòmalman, aprè w fin akouche, sa kapab rive gen men etranje ki rive manyen tete nou pandan ke y ap mase li pou kapab fè koule lèt. Nou konnen ke nòmalman lè n fin akouche, jan mwen te di nan videyo deja, sa ka rive ke lèt ou pa koule. Kote ke nòmalman li dwe koule, ebyen gen men etranje nòmalman ki ap vini pou kapab ede ou a fè lèt la koule pandan y ap mase tete ou. Donk lè sa, ou pa bezwen wont paske li toutafè nòmal. Lòt bagay tou, moun kapab rive wè tete w, paske nòmalman fòk ou alete ti bebe a, nenpòt kote w ye, li bebe a, bebe a li bezwen, nòmalman ou kapab retire tete w nan soutyen kote li a, pou kapab bay timoun nan tete, lè sa moun kapab wè tete w. Donk lè sa tou, ou pa bezwen wont, ou pa bezwen pè, se toutafè nòmal. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite ou a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi ou e a tout zanmi ou. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil. One love.